Hello, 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 fanatik mwen yo, nou tounen jodi a, e aswè a nou tounen. Jodi a, nou pa ta rive frape, bon, nou konnen, se bòlèt. Nou pa arive frape jodi a, men batay la pa fini, n ap kontinye. Aswè a, nou vini avèk menm 50 la pou nou. Nou tounen a menm 50 la e nou tounen avè 28 ke nou jwenn nan kalkil nou pou aswè a. M ap toujou mete ti bout sa nan fich ou. E nou vin avèk 13 la pou ou tou fanmi m, ke nou jwenn nan kalkil nou tou. Bon, aswè a nou pa vini, nou pa fè anpil tan. Senpleman, e nou vin avèk ti maryaj sa pou nou ki se 05 pa 28. Nou vin avèk 55 pa 28 e 13 pa 05 tou. Bon, si nou wè m pale brèf, se paske ke telefòn mwen li menm. Telefòn mwen pral ti chaj, alò m vle pou videyo a kapab fèt rapid. E pou loto 3, rapò nou gen a loto 3, n ap toujou gen tèt la ap toujou vin an 0, n ap gen 0 0 5, n ap toujou gen 828 e 313. N ap gen 2 boul pou nou soutni jodi an pou mwen fanatik mwen yo. N ap gen 91 e 14. Boul pè pou aswè a, n ap gen 55, pè 9 e 22. Sa yo nou pral mete nan fich nou pou mwen. Paske sa k fè m pa kapab rete twò long ansanm avè nou, se paske telefòn mwen li menm li pa gen sifizamman chaj pou aswè a. M pa ta fè videyo men m oblije fè ti videyo sa pou nou, pou nou wè kòman nou te kapab kouri boul maten an. Tchaw.